Yon gran bonjou, yon gran bonswa pou nou tout. Se yon plezi pou Anslo jwa chèn lakay ou. Nou pote yon ti mesaj ba ou. Pran yon ti tan, m konnen w pa gen tan, men ti kras tan sa w pral pase avè nou an, ou pap regrèt. W ap plenyen, ou di yo pa renmen w, yo pa renmen w, pèsonn pa renmen w. Èske ou deja poze tèt ou kesyon, men poukisa yo pa renmen m? Ebyen, sa m pral site la yo kapab youn nan rezon ki fè yo pa renmen w. Ou gen dwa pa rann ou kont sa. Men èske w sonje manman w, papa w ki te ede w grandi, mete w moun ou ye jodi a? Kòman w vle pou l fin fè tout sa pou ou, pou w pa respekte l, ou abandone yo? Ou pa respekte yo, ou abandone yo. Kòman w vle pou sosyete a renmen w? Sosyete a pa ka renmen w. Ou fin leve nan yon zòn, ou te mache manje kay tout moun. Pèsonn pa t janm pichkannen w. Jodi a, ou pa la ankò, ou di tout moun nan zòn nan se dyab. Yo pa t ka pran w, yo tout se dyab. Ou vle pou moun yo renmen w? Non. Pafwa, pwòp ènmi an, se ou menm ki kreye l. Ou imajine w, zanmi w lan fin fè tout bagay pou ou, li ede w, li prete w. Pafwa li pa menm genyen, li divize avè w, li pataje avè w. Epi ou rete, ou di zanmi se kouto de bò. Zanmi se ipokrit. Kòmsi pa janm gon zanmi ki ede w ditou, pa janm gon moun ki ede w nan yon aktivite byen. Kòman w vle pou moun sa yo renmen w? Yo pa ka renmen w. Frè w la, tonton w lan, grann ou rete nan peyi etranje, l ap redi, pase mizè, imilyasyon. Li voye ba w fè yon travay pou li, ou manje lajan sa. Kòman w vle pou moun sa a renmen w? E lè sosyete a konn sa, kòman w vle pou sosyete a renmen w? Tonton w lan, kouzen w, manman w, frè w, eksetera, fin ede w avanse lekòl. Pafwa yo pa menm ale lekòl. Yo mete w nan yon nivo jodi a w ye. Epi ou di se moun sòt yo ye. Kòman w vle pou moun sa yo renmen w? Yo pa ka renmen w. Yo pa ka renmen w. Yo p ap renmen w. Kòman w vle pou moun renmen w pandan se ou menm ki pran pòz ou plis konnen, ou menm ki plis jènjan, ou menm ki plis flannè? Lòt flannè yo p ap renmen w. Yo p ap renmen w. Kòman w vle pou moun nan renmen w si pou l ba w yon sèvis, pou w ba l yon sèvis, fòk ou mande l sesi, fòk ou mande l sela, pafwa w konn menm rive lòt kote. Ou vle pou moun sa yo renmen w? Yo p ap renmen w. Yo p ap renmen w. E menm lè w ta fè tout byen yo, yo p ap renmen w, vwa pou se sa k mal yo ta pratike. Ou imajine w zanmi w lan nan peyi etranje, lè w t ap vini, li resevwa w, li desann kabann li, li ba w kouche. Kan w jwenn yon ti travay, ou abandone l, ou vire do ba li, ou di a ou pa t santi w alèz. Pafwa nou konn menm sere magi anba kabann, nou konn sere lòt bagay anba kabann. Men kòman w vle pou moun sa renmen w apre tout sakrifis li fin fè pou ou, li ede w kote w ye a? Ou pa respekte sa. Li pa ka renmen w. Mwen menm tou m konnen w p ap renmen m paske gen anpil verite mwen di la. M konnen w p ap renmen m pou sa. Ou menm tou m pa pral renmen w. Se lè bèl mesaj sa m pataje avè w la. Ou pa ta ede m pataje l. Ou pa ta fè yon zanmi w tande mesaj la pou ba l levanjil la. Lè sa m ka pa renmen w. Men, kòman si w panse kontrè, li se zanmi w, li se patnè w. M ap toujou renmen w.